Taksi l, papa. Bon, sa w fè konsa? Kisa m fè, papa? E pa 5 boul bòlèt m ba w. M ba ou nan Florida, m ba ou New York, m ba ou Chicago, ou pa janm fè yon goud. Ah, bon, papa, ou di m se patat ti mòkò, m ap fè konprann. Men non, ta jwe 61. Si w pa gen nan 61, ou ta jwe 91. Ah, m pa ka konnen, papa, kòman. Kounye a la, m wè w nan mizè nan lavi a la. Ou konnen m mouri lontan, m ap panse avè w, men bagay yo potko bon pou mwen. M apèn jwenn viza pou ou la pou vwayaje, m te deja achte yon sèkèy. Nou pral nan peyi 100 chapo, tande. Bon, m mouri nan ki afè zonbi m te ye? Kòman m fè mouri? M tou mouri pral. Ban, ban. Woy! Yo, pandan m ap dòmi la menn. Yo, m fè yon rèv. M wè se papa m menn. Ki parèt, li di konsa li ban m seri rèv, m pa fè anyen avè yo menn. Yo, m pa ka konprann li vre menn. M wè pil ti patat, pil ti manyòk menn. M pa ka konprann rèv la, men li vin dèyè m, li di li wè m ap pase anpil mizè paske lane lontan li potko jwenn espas pou li te pati avè m. Kò li di l ap vin dèyè m. M di mò ye, m pa annafè avè l menn. Ou pa ale? Non, mwen menm. Se kòman ou pe fè Dèste vin dèyè menn? Se mwen wi te vin dèyè. Ebyen gason m ann ale non. Ann ale ah. Nan ki moute bwa ye ann ale ann ale. Ann ale ann ale.